I don't give it. Kite mele da. Kite l mache! Sa m fè moun yo. Ki mele m, ki mele m, ki mele m. Y ap pale mal, yo di koze sou mwen. Bon, e senatè Gracia Delva, m pral pale avè w. M pral pale avè w, e ou nan tribinal la. Ou nan tribinal la, nou pral fè ti pale. Alò, e Gracia Delva deklare, li menm se dèyè Brezil li ye, li pa dèyè Ayiti. Li pa dèyè Ayiti, dèyè Brezil li ye. Byen ke mwen menm, lè yon moun fè yon deklarasyon, mwen toujou pran san m pou m eseye konprann, bon, m p ap janm ka fin konprann sa moun nan vle di, paske m pa nan tèt li. Men kèlkeswa jan m voye l la, m pa ka konprann yon nèg tankou Gracia Delva, e, dans un premier temps, te depite, ou vin senatè, epi pou w kanpe, pou Ayiti pral jwe koup di mond, Ayiti pral jwe koup di mond, antanke Ayisyen, antanke ansyen parlemantè, pou kanpe pou di se Brezil ki ekip ou, e Brezil ou pral chofe. Sa a se yon erè grav. M panse ou menm ki te nan palman ki pral fè lwa, youn nan premye lwa pou ta fè, youn nan premye lwa pou ta konsolide, se montre timoun kijan pou yo renmen peyi yo. M pa konsevwa nan okenn sans pou yon moun kanpe pou di m e dèyè Brezil ou ye nan koup di mond lan. Ou pral di m chak moun gen chwa yo. Non, sa e pa chwa li ye. Si se match ki pral jwe, se klèb k ap jwe, ou ka pou Ajantin, ou ka pou Real Madrid, ou ka pou Barcelone. Sa ou gen chwa, se klèb. Paske nou pa Espanyòl, m pran 2 egzanp sa yo, nou pa Espanyòl, ou ka pou Ajantin, ah, sa pa m di konsa, ou ka pou Real Madrid oubyen ou ka pou Barcelone. Men lè se seleksyon, pa gen afè, pa gen chwa nan afè seleksyon. Wè, m tounen, sa, m kanpe an diktatè. Nan seleksyon pa gen chwa. Seleksyon peyi ou pral nan koup di mond, ou pa ka kanpe pou di w ap chofe Ajantin, w ap chofe Brezil, w ap chofe Lalmay, w ap chofe Litali. Pa gen bagay konsa. Peyi ou pral jwe, ou mèt t ap pran 12 gòl, antanke Ayisyen ou sipoze sipòte, ou sipoze mache dèyè seleksyon ayisyèn nan. Kòman n konprann pou yon nèg tankou Gracia Delva, ansyen senatè, pou deklare ou al mache dèyè Brezil, ou p ap mache dèyè Ayiti? Sa sa vle di? M pa konprann. Sensèman, m pa ka konprann li mwen menm. M ap mande èske lè deklarasyon sa, èske Gracia te fin bwè? Èske tèt li pa t byen? Kòman pou Ayiti pral jwe pou m di m ap chofe Ajantin, m ap chofe Brezil la? Wi, m renmen Ajantin. M renmen Ajantin lè Ayiti p ap jwe. M renmen, moun nan ka renmen Brezil lè Ayiti p ap jwe. Alò kounye a la, pou Gracia ta di m le 19, Ayiti Brezil, pou Gracia ap chofe Brezil? Ah, onorab, m panse la ou voye flè, lè w choute deyò. Seleksyon peyi m pa ka pral jwe pou m ap chofe lòt seleksyon. E se yon erè grav pou montre w. Se vre timoun piti yo pa montre n renmen peyi n, men yon ansyen senatè pa ka kanpe pou l di Ayiti nan koup di mond, se Brezil li pral chofe. Ou ta sipoze ap motive moun. Ou ta sipoze, m ap pale de Gracia Delva, ou ta sipoze ap motive moun pou yo sipòte seleksyon an al nan match. Men w pa ka kanpe pou di w pral chofe Brezil. Sa pa gen chwa. Seleksyon pa gen chwa. Sa m voye l jete, ou lèd la, senatè. La ou lèd, deklarasyon w lan lèd anpil. Ou pa ka nan di w pral chofe Brezil. Sa Ayiti pou chofe, sa Ayisyen w ye. Non sèlman Ayisyen w ye, ou se yon ansyen parlemantè. Se wòl ou pou ap ankouraje moun al chofe seleksyon an. Men w pa ka nan Brezil. Sa, menm se ta yon joke, m p ap pran l nan men w, senatè Garcia Delva. Ansyen senatè, chantè mass konpa. Ayisyen p ap pran sa nan men w. Si gen moun, si pa gen, si gen moun ki pè di w sa, nan tribinal konpa, nan tribinal la n ap di w sa. Ou pa ka nan chofe lòt ekip ke Ayiti. Again and again, lan seleksyon pa gen chwa. Seleksyon peyi w ap jwe, se li pou chofe. Ou pa ka nan ni Brezil, ni Ajantin, ni Lalmay, ni Litali. Sa s on erè grav. Sa s on erè monimantal. Ou pa ka nan chofe seleksyon lòt peyi. Se Ayisyen w ye, Gracia Delva. Ou pa Brezilyen, se Ayisyen w ye. Se sa k fè lè moun di, o, mwen e Brezilyen m ye. Bon, ou konnen. Alò, lè moun nan di sa, se pou l montre ke li fanatik Brezil. Men w pa Brezilyen. Ou fanatik Brezil lè Ayiti p ap jwe. Donk, m panse ti bout videyo sa, l ap tonbe nan zòrèy Gracia Delva. Gracia, resezi w. Ayiti pa ka pral jwe a Brezil pou pral chofe Brezil nan Koup di Mond. Li pa gen okenn sans. Si w fè sa, ou pwouve ke w pa yon bon patriyòt. Yon patriyòt, menm si Ayiti pral pran 50 0 devan Brezil, Ayiti pou chofe. Nan seleksyon, pa gen chwa. Donk, m panse, videyo.